Jodi a, genyen 6 bagay Bondye vle pou ou kapab fè. Nimewo 1, Rekonesan. Li prèske enposib pou w rekonesan epi an menm tan pou ou tris. Bib la gen anpil bagay pou li di konsènan moun ki chwazi gen yon atitid ki rekonesan, menm sikonstans ki pi difisil nan lavi a. Ebyen, olye ou di Bondye senpleman tout sa ou bezwen, di Bondye mèsi pito pou tout sa ou genyen deja. Nimewo 2, Ede yon lòt moun ki bezwen èd ou. N ap viv nan yon mond ki fin pouri ak egoyis, epi nou tout goumen kontre pwòp nati pa nou. Men, Bondye rele nou pou sèvi yon fason pou nou ede lòt moun, pou nou kraze tout egoyis nan lavi nou. Volonte Bondye ap vin pi klè lè nou sèvi ak tèt nou tankou Jezi Kris te fè. Bondye pa konte sou konbyen moun ki sèvi w, men li konte sou kijan ou sèvi ak lòt moun. Lè pla men w gade anwo, ou pa jwenn benediksyon. Men, se lè do men w gade anwo ou jwenn benediksyon. Men, se lè w pa chwazi moun egzakteman pou ou bay. Nimewo 3, Toujou fè sa ki bon. Menm si li pa fasil, chak jou ap genyen opòtinite ki pral tante ou nan konpwomi entegrite ou. Men, piga ou fè sa. Pa aksèpte. Toujou pran desizyon ki baze sou sa ki dwat, men pa nan sa ki pi fasil la. Lè ou fè efò pou w onore Bondye, ou atire gwo benediksyon nan lavi ou. Bondye ap travay nan lit ou yo pou li kapab devlope fòs nan ou. Nimewo 4, Sispann mangonmen oubyen sispann enkyete. Lè nou enkyete nou, nou kreye yon ilizyon ke pwoblèm nou yo pi gran pase Bondye. Lè nou chwazi mete konfyans nou nan Bondye nan mitan sikonstans ki difisil yo, lapè Bondye bay la retire tout preyokipasyon ak enkyetid, epi li ban nou pasyans pou nou kapab tann, paske dènye mo a se nan men Bondye li ye. Yon moun ki gen enkyetid p ap gen pasyans pou li tann Bondye di dènye mo a. Nimewo 5, Viv lavi ou pèsonèl. Ou kapab aprann nan men lòt moun, men pinga ou konpare tèt ou avèk lòt moun. Ou se yon moun ki inik. Ou se yon moun ki inik. Wi, ou se yon moun ki enkonparab. Sispann konpare w avèk lòt moun. Ou se yon trezò ke Bondye kreye. Kite lanmou ki nan ou a ak favè ki nan ou a transfòme ou nan vèsyon ki pi bon nan ou a. Nimewo 6, Mete konfyans ou nan Bondye. Chak sikonstans nan lavi ou se yon bagay ke Bondye pral itilize pou byen ou yo ak pou tout bèl pouvwa li. Li gen anpil bèl benediksyon ke li sere pou ou. Sèlman konfye ou nan li. Mete konfyans ou nan li. Pa abandone. Si ou te renmen mesaj sa, silvouplè, pataje l paske gen lòt moun ki swaf mesaj sa. Mèsi, a la pwochèn.